Koute! Ale fè disip pou mwen nan tout nasyon, batize yo nan non Papa a, Pitit la, Sentespri a. Moutre yo pou yo obsève tou sa mwen te ban nou lòd fè. Chonje sa byen, mwen la avèk nou toulèjou, jouk sa kaba, jouk sa kaba. Depi m fin resevwa misyon m nan Matye 28 vèsè 19 a 20, depi lò m sèvi ak yon plim pou m preche verite, yon mikwo pou m rele lòm vini, paske m wè legliz fini. Chak moun responsab relijyon ou chwazi a. Yo fè legliz tounen biznis pandan yon jenosid total ki ale san kavo. Misyon yo se plen pòch kè vid pandan timoun tounen kòmès koz paran yo nan kavo. Legliz ki gen misyon aletranje se ladann ki gen plis trèt, nan mitan yo gen imen men pa gen imanite. O Jezi! Mwen pa yon Alexandre le Grand ki bezwen lemond antye, men m son Salomon si w ban m twòp m ap di m pa konnen w men ban m dekwa pou m viv. Pandan modèl nou se legliz primitiv kounye a kantite se plen pòch, kalite se fè viza al nan lòt peyi pandan brebi yo ak dlo nan je. Le rocher de Meriba, le réparateur des brèches, le grand je suis. Kòman w santi w ou menm ki se avoka nou jodi a demen si Dye ve k ap jij? Nèg ki gen plis madanm anndan legliz la se nan tèt li lespri desann. Pi gwo dyab la se anndan legliz. Pèdi nan fènwa y ap jwenn ou, kidonk bòkò yo ka sove. Pèdi nan limyè l ap difisil pou yo jwenn ou, kidonk magouyè w antrave. Lach te sove Noye, Jida fè byen pou kretyen, kretyen rayi Jida. Fòk sa te rive pou misyon t akonpli pou l te trayi mèt la, pou san te koule pou limanite. Yo pito konbat pòv nan plas povrete. Kretyen pito fè tout vi l ap jene, poutan demen si Dye ve ap mande moun 5 goud. Èske se pa mal n ap fè pale Bondye? Bondye pa rayi moun rich, nou bliye wa Salomon. Mwen konnen byen, chè Papa, ou fè rich, ou fè pòv pou lavi ka gen sans. Ou ban nou levanjil pou n te ka gen pwisans. Si nou pa sove se yon santans. Jounen jodi a nou lage bra balanse twòp nèg ap preche pou manje. Legliz manke ouvriye pa gen misyonè legliz ap kriye. Doktè ak pastè demisyone brebi yo ak dlo nan je koz lyon ak tig tou prè pou manje. Kite m di w, ap gen yon jou mal ap fini pou nèg k ap fè levanjil tounen biznis. Yo piye pèp la tankou malfini nan itilize pawòl la pou fè vis. Brebi yo menm toutouni. Levanjil bezwen yon doktè chiriji pou opere magouyè k ap fè paspò al Brezil al Chili. Nèg yo pa konte sou Jezi. Depi yo malad voye al gade pou yo. Èske se pa t pou levanjil sa a yo te mete bouda Jan nan lwil cho egzile l nan lil de Patmòs ou te ba l liv Revelasyon an? Èske se pa t pou levanjil sa a yo te kloure Pyè tèt anba sou yon kwa an fòm de firji a? Èske se pa t pou levanjil sa a ou te di Papa padone yo, yo pa konn sa y ap fè a? Wi, ou te mande dlo, yo te ba w vinèg, se pou levanjil sa a. Yo vòlè ansyen levanjil la yo ba nou on nouvo, nan mitan nou plis gen trèt pa gen inyon. Dieu, où es-tu? Que fais-tu? Comment peux-tu accepter? Comment peux-tu tolérer une telle haine, autant de peine? Men, ou di nou, pou ou, yon jou se tankou 1000 an, men, 1000 an se tankou yon jou. Lespwa ap sòti, tristès ap antre, lè l pi fè nwa, se lè sa li pral jou. Levanjil fini. Mete frè devan nonm, ou ka lòm nan, men ou pap janm pitit lòm nan ki se Titon. Lanmò ak lavi, nou pap janm ka fin abitye avèw. Non! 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 Nou pap janm ka fin abitye avèw. Jenerasyon sa gen pou ale, yon lòt jenerasyon ap tounen. Lanmò pap janm baw ligen. E l pap bezwen konn si w pare. An verite, si m te kapab m t ap arete lanmò. M pa t ap bezwen konn si l gen rezon, si l te gen tò. Pou m mete l nan prizon, si l pale m ba l prazon. Lanmò se yon pwen komen ant rich ak pòv. Li pran moun ou pi lòv. Ak lanmò ou pa konn si gen pozitif ak negatif paske tou de sanble. Nan yon sèkèy ou pa konn rich ak pòv tou de sanble. Men fòk te gen lanmò pou lavi te gen sans. Lè w pèdi manman w se pi gwo fado, soufrans sa ka ba w remò. Chak jou ou ka ak dlo nan je. Pou ou l se yon santans. Wi, pou ou l se yon santans. Lanmò pa gen definisyon. Nenpòt lè l ka poze w kesyon. Li pa konn si ou te fè preparasyon, nan kavo ou pral pran dekonpozisyon. Ou pa ka chwazi lavi san w pa jwenn lanmò. Depi w mouri ou antò, li pap bezwen konn si w gen lajan ak lò. Nan reflechi ak yon pwòch ou t tonbe, sa ka met dlo nan je. Men kiyès ki vin ak lanmò? Si s on direktè n ap kwaze. Si s on prezidan n ap kwaze. Si se lepap ak pastè, n ap kwaze. Men si se Bondye, sa va, sa va, wi, sa va, sa fini. Si se Bondye, sa va. Fò m di w byen, pou viv se yon misyon, kou w mouri se yon desepsyon. Pa janm jete parapli paske l ap toujou fè lapli. Koz rido lavi pa janm nan patipri. So, kay koule twonpe solèy, li p ap ka twonpe lapli. Nan mal reflechi, ak dlo nan je ou ka al nan sèkèy. Se pa paske w ap bouje pou met nan tèt ou w ap avanse. Se pa paske w ap derape, pa bliye moun ki te kenbe gidon w nan pouse mouda w pou mennen w nan wout siksè w. Lavi se yon lekòl san orè, egzamen pa l fò w prè pou l pa gen yon nan fòfè, lè w loreya pou w ka fyè. Lavi se yon òkès, chak moun gen yon enstriman y ap jwe. Pa kriye nan pye moun k ap mennen, pou lajan pa fè w rele chen bòpè. Pa janm di pito w te entèl, paske w pa konn ki sakrifis ki fè entèl vin entèl. Lavi se yon rat mòde soufle, li pa konn nan mande pitye. Lavi se yon boul bòlèt san revè, van l ka fè trip ou vire lanvè. Pa janm bliye limyè ki te klere w lè w te nan fènwa. Pa janm bliye mizè piti w, s on pwen de depa w pou w ka reyisi nan pwen darive w. Wi, pou w ka reyisi nan pwen darive w. Pa janm kite moun souzestime w, ni kritike w pou sa w pa ye. Toujou ret pozitif, kwè nan tèt ou. Pa janm touye tèt ou pou yon echèk, paske premye so pa so. An verite l pa so. Li plis yon leson pou reyisit ou demen. Van lavi soufle tout bò, li soufle nan nò, li soufle nan sid, li soufle nan lwès, li soufle nan lès. So, tann jou pa w la. Lajenès, tande m! Pa janm bay drive jenès ou pou vyeyè w pa al pran desepsyon demen. Pa janm kriye pou ti grafonyen lè w gen gwo maleng pou pa endispoze. Nan lavi, eprèv yo pa la pou touye w, men y aprann ou fò. Ou blese pou grandi, ou pèdi pou genyen, paske w ap konprann lavi se lè w ap soufri. M ta renmen pou nou ta pran konsyans de lavi ak lanmò, paske yo pa gen yon definisyon. M p ap okipe yo pou m al tiye tèt mwen. Ala ta salòp! Lagayèn men mwen wi manman! Titan! Le slameur de cri!